Mwen vle fè ti videyo sa pou m pale de kisa nou fè pou nou ede peyi nou grandi. Kisa nou fè pou nou ede peyi nou grandi. Lemonn an jeneral, se yon konpetisyon ke li ye. Lemonn an jeneral, se yon monn de konpetisyon. Nou menm avèk, nou menm Ayisyen, a kiyès nou nan konpetisyon? Menm vwazen nou Sendomeng, nou pa nan konpetisyon ansanm avè l. Etazini nan konpetisyon avèk Lachin. Lachin nan konpetisyon avèk Larisi. Larisi nan konpetisyon avèk Japon. Kore di Nò nan konpetisyon avèk Kore di Sid. Tout mond lan nèt nan konpetisyon ak youn ak lòt pou yo ka monte pi wo. Se sa k fè ke yo gen de konesans, de laboratwa, yo gen inivèsite k ap travay pou yo menm, epi yo gen de teknisyen k ap gade evolisyon lòt peyi pou yo menm pou yo devlope lakay yo. So, nou menm Ayisyen, kiyès nou gade sou yo pou nou grandi nou menm? Kiyès nou wè tankou yon modèl pou nou di pou nou grandi? Menm la Sendomeng, yo ta fè yon ti wout, nou ta di nou what, ban n fè yon ti wout tou, nou pa fè sa. Sendomeng li menm, li menm, menm si se yon ti peyi li ye, l ap eseye fè konpetisyon avèk lòt peyi latin parèy li yo. L ap gade devlopman lòt peyi latin parèy li yo, li menm pou l fè li menm. E w ap gade pou wè Sendomeng tou, yo vini Etazini, Dominiken yo vini Etazini, yo vle Sendomeng tankou se yon Etazini pou yo menm. Menm si se yon ti teritwa li ye vrèman, men yo mete enfrastrikti e achitekti pou yo ka rivalize avèk Etazini, paske yo renmen Etazini. E se pa sèlman Etazini, w ap wè gen anpil kote tou Sendomeng, w ap wè se anpil bann zòn chinwa ke yo ye. Paske yo ouvè pòt la pou chinwa vin antre nan peyi a, vin devlope peyi a, vin ede yo. Men nou menm, ak kiyès nou menm nou nan konpetisyon? Konpetisyon pa vle di yon move bagay. Se nou menm Ayisyen ki panse konpetisyon se yon move bagay li ye. Men nou pa ouvri peyi a pou nou ka compete avèk lòt nasyon. Sou kiyès n ap gade pou nou aprann? N ap aprann sou pwòp tèt nou, paske nou pa gen kapasite ase, nou pa gen konesans ase pou nou menm pou nou devlope pwòp tèt pa nou, men an menm tan tou, nou pa wè kisa lòt nasyon fè, pou nou menm pou nou di nou what, men sa tèl peyi fè, men sa tèl peyi fè, nou menm tou, ann eseye fè l. Nou pa fè sa. Sètadi ke nou pa panse pou pi devan, nou pa panse avèk, kòm te ka di w, amelyorasyon. Nou leve chak jou, nou fè menm bagay yo, nou panse menm jan, nou leve chak jou, nou fè menm bagay. Pa gen yon amelyorasyon, pa gen yon chanjman. Men se sa k fè nou pa ka evolye. Tout lòt nasyon ap evolye, men Ayisyen pa ka evolye. Rezon an klè, se paske nou pa eseye gade sa lòt nasyon ap fè pou nou menm pou nou fè l tou. Epi nou menm tou, nou pa aksepte ke nou nan enkapasite pou nou fè sa pou nou gen, sa pou nou fè, sa nou kapab fè. Nou refize bay lòt moun ki kapab fè pou nou. E menm nan kominote pa nou an tou, lè gen yon Ayisyen ki ka fè yon bagay, olye nou kite moun nan fè sa l kapab fè, nou prefere eseye kopye l, menm si nou pa kapab, nou pa konnen pa egzanp ki jan l fè fè l, ki konesans li genyen de li, lefètke nou wè moun nan fè l, n al eseye fè l nou menm malgre nou konnen ke l p ap pwofesyonèl. Enben, se youn nan pwoblèm ke nou genyen. Kiyès n ap kopye? Kiyès ki modèl nou? Ki peyi ki modèl nou nan mond lan? Ki peyi nou wè ki fè yon avansman, nou di konsa ke nou ta vle fè avansman sa tou? Kiyès? Nou pa genyen l. So, n a eseye konprann ki rezon ki fè ke nou an reta, ke nou toujou dèyè. Nou bloke yon peyi kote ke mwen menm pou kont pa m sèlman, m te ka vini nan peyi a, mwen vin etabli teknoloji nan peyi a, mwen vin etabli entènèt nan peyi a, mwen vin etabli enfòmatik nan peyi a, m kapab pou kont mwen, m ka fè sa. Gen anpil bagay mwen pèsonèlman m ap pale avè nou la, antanke yon IT, m kapab fè pou peyi m. Men nou bloke peyi a, nou pa gen tèt ansanm, nou pa renmen peyi a vre mesye, nou pa patriyòt vre. Nou pa patriyòt vre. Nou just konfòtab kote nou ye a, kote ke n ap chache pouvwa. Tout sa k nan tèt nou se pouvwa. Tout moun bezwen pou pouvwa. Nou pa patriyòt vre, paske yon vrè patriyòt, se pa pouvwa ki enterese l, men se le peyi. Pou tout Ayisyen viv nòmal, pou tout Ayisyen viv byen. E li klè ke m di sa ankò, tout Ayisyen, majorite Ayisyen pa patriyòt, ki li te politisyen, ki li te relijye, ki li te pastè, nenpòt moun li te ye a, majorite nan nou pa patriyòt. Paske si nou te patriyòt vrèman vre, nou t ap met tèt nou ansanm pou nou chache pwoblèm peyi a ki anpeche nou nan nasyon nou dwe ye a pou nou avanse pi devan. Se te zanmi w Claudel.